bonjou, bonswa. Sa pral depann ak lè, ki kote, e nan ki moman w ap gade videyo sa. Jodi an la, nou pral prezante w on nouvo videyo ki gen pou tit Top 10 atis ayisyen ki pi konn ekri nan mouvman rap kreyòl la. M swete w rete ansanm avèk nou, n ap tounen touswit ansanm avè w pou nou prezante w lis sa. Nou gen an dizyèm pozisyon Mèdès Nèg Street. Nou tout konnen Mèdès se yon atis ki te kòmanse karyè li avèk gwoup C Projects, aprè ki te vin lanse karyè l solo. Mèdès se youn nan atis nou konnen nan rap kreyòl ki gen yon bèl kout plim anraje, ki ekri byen, ki ekri trè byen. E lè w ap pale de konn ekri, Mèdès se youn nan atis ou pa ka pa site non l. E se sa k fè nou mete Mèdès an dizyèm pozisyon. Malgre Mèdès jiskaprezan pa ko janm sòti yon mixtape, yon albòm pou kont li, but nou konnen Mèdès se yon pyès enpòtan, enpòtan nan mouvman an. Nou gen nan nevyèm pozisyon Baky Popilè. Baky se nèg Okay. Se yon jèn ki evolye ase byen nan mouvman. Se yon jèn ki byen byen jere mouvman rap kreyòl la. Nou konnen Baky o nivo de kout plim, de ekri bèl albòm, de ekri bèl mizik, bèl tèks. Baky se yon nèg ki chaje, chaje bèl tèks e ki chaje bèl pwodui tou nan mouvman rap kreyòl la. Baky, si w ap pale de konn ekri, ou pa ka pa site non l. An uityèm pozisyon, nou genyen PIC 257. PIC soti Petyonvil, nou tout konn sa, men PIC t ap travay ansanm avèk Fredhype ki se youn nan pi gwo pwodusè rap kreyòl te ka bay. E PIC te pwomèt anpil, li te sòti yon mixtape lè m ap ekri, e mixtape sa se yon mixtape wow, tèt chaje, ki te gen tout bagay, ki te gen kalanbou, tout bagay ou konnen w bezwen nan ekriti w ap jwenn li nan mixtape sa. Kidonk, lè w ap pale de ekri, yon pyès enpòtan tankou PIC, li pa ka pa la. Setyèm pozisyon, nou gen avèk nou Big Jim, men lòbèy la. Big Jim ki se manm Rockfam ki toujou aktiv nan Rockfam. Nou tout konnen Big Jim, ki pwa Big Jim peze o nivo de ekri. Ke l te mizik sosyal, ke l te mizik bif, ke l te mizik pou plezi, pou trip, jan yo konn ap di l lan, nou konnen ou pa ka pa site non towo sa. Big Jim men lòbèy la. An sizyèm pozisyon, nou gen avèk nou Kenfs. Kenfs se youn nan nèg nou konnen ki vini nan mouvman, ki antre, ki pran plas li. Ti mesye sa ekri trè byen, nèg sa yo, yo vini, yo pran plas yo nan mouvman an. Men Kenfs se youn nan nèg ki gen yon kout plim ki trè anraje, ki gen yon kout plim ki pou swanye malad, ki swanye rap kreyòl. An senkyèm pozisyon, nou genyen Defi, Powèt Revolte. Defi se toujou menm alye avèk Kenfs. Nèg sa yo se plis nèg ki fè slam, ki fè pwezi. Mizik nèg sa yo pa twò gangster, but nèg sa yo, yo swanye hip hop. Kout plim nèg sa yo se kout plim ki geri hip hop. Nou tout konn konprann sa m ap di la. Nèg sa yo, lè w ap pale de konn ekri, lè w ap pale de tèks, lè w ap pale de yon ta de bagay, ou pa ka pa rele Defi. An katriyèm pozisyon, nou gen avèk nou yon kokennchenn atis, yon gran tonton atis ke tout moun konnen e renmen anpil, ki se Blaze One. Blaze One Anperè. Nou konnen Blaze One te kòmanse karyè li ansanm avèk NGS. Aprè, soti nan NGS, Blaze One vin lanse karyè solo. E karyè solo Blaze One te fè yon pakèt gwo bri nan peyi a. Nou konnen Blaze One, o nivo de kout plim, o nivo de rakonte istwa, o nivo de kreye de istwa, de bagay fò, reviv yon ta de bagay ki te pase, Blaze One trè, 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 trè fò nan sa. Kidonk, lè w ap pale de kout plim, lè w ap pale de moun ki konn ekri, pa ta lonmen non Blaze One, se t ap yon derespektan. An twazyèm pozisyon, nou gen avèk nou Kalib Mapou. Kalib se te ansyen manb Mystic 703. Pou moun ki pa t konnen, Kalib te nan Mystic 703. E s on gwoup ki te vini avèk tout respè l nan rap kreyòl. Tout moun te respekte gwoup sa paske tout atis nan gwoup sa nèt te fò. Tout atis nan gwoup sa fò. Kalib vini, li fè sa pou l fè nan hip hop. E anojou, Kalib toujou ap fè sa l gen pou l fè nan hip hop. Paske kout plim Kalib, ou pa poze kesyon sou sa. Paske Kalib se youn nan atis ki trè, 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 trè fò nan rap kreyòl. Sa vle, lè w bezwen yon moun ki pou ekri, ou ka fèmen de je w, ou rele Kalib. An dezyèm pozisyon, nou gen ansanm avèk nou, li pa ni lòt, se Wendy King. Wendy, nou tout konnen karyè Wendy, kijan l kòmanse, kijan karyè Wendy ap kontinye. Wendy vini, li enstale l nan hip hop kreyòl. Wendy vini, li chanje yon pakèt bagay nan rap kreyòl. Bagay atis te pè fè, Wendy vini, li fè yo. Jan l pale, jan li eksprime l, sa li ekri. E jiskaprezan se li k ap domine la nan moman. E ekriti tou, Wendy ekri trè byen. Wendy se youn nan atis ki gen yon bèl kout plim. Li konn kijan pou li ekri, li konn kijan pou li karisme fanatik li. An premye pozisyon, nou gen avèk nou, li pa lòt ke Fantom de Nazareth, nèg Kòvè a, ki te manb Barikad Crew, youn nan pi gwo gwoup rap kreyòl ki pase ann Ayiti nan tout tan nou viv, nou konnen. Fantom, nou plase Fantom an premye paske Fantom, o nivo de pwodiksyon, o nivo de moun ki pwodui plis nan rap kreyòl, pa gen pase Fantom. Fantom fè tout vi l ap goumen pou rap kreyòl, li fè tout vi l ap sòti bèl mesaj, mizik ki pou ede jèn, mizik ki pou bay jèn yon lòt gid. E o nivo de mizik gangstè tou, nou konnen kout plim Fantom mande anraje. Nan featuring, Fantom toujou fè yon pakèt gwo bay, pakèt gwo pwoblèm. Kidonk, Fantom se youn nan atis nou konnen ki konn ekri anpil, ki gen yon bèl kout plim nan rap kreyòl. Mèsi ansanm avèk nou chak ki pran tan nou, ki dedye tan nou pou gade, tande videyo sa. E ki subscribes ansanm avèk nou. Nou toujou di w mèsi. Se yon gran plezi pou mwen a chak fwa on moun, on nouvo follower vini. Byenvini nan mitan nou, byenvini pami nou. Mèsi anpil. Rete swiv, trè byento nou gen pou n vini avèk on dezyèm vèsyon atis ki pi konn ekri, paske gen on pakèt. Men nou vin avèk sa ki pi sou je yo. N ap vin on pakèt atis underground ki vrèman, vrèman fò. Mwen renmen nou, mèsi anpil.